Bonjour, bonsoir tout fanatik Good News Haïti yo, kòman nou ye? Pa bliye ou sou chanèl paw la, metew alèz ou lakay ou. Nou pote yon news pou ou, prezidan nou an ki se Jovenel Moïse voye yon mesaj pou tout ayisyen ki nan dyaspora yo. Nou kapab site kèk peyi ki pap ban nou pwoblèm ditou, tankou Repiblik Dominikèn, Kanada, Etazini, Brasil, Frans. Alò, nou pap twò kenbew, ann al tande mesaj la. Nou pa fòsew abòne avèk chanèl sa, sèlman ou menm ki santi travay nap fè a senkwonize avèk ou, pa neglije klike sou ti klòch la, konsa ou abòne avèk chanèl la, lè sa ou ban nou plis fòs pou nou kontinye fè travay la. Nou renmen w anpil. Pou m di frè m, sè m yo ki nan dyaspora a, nou pa bliye yo. Paske nou konnen gen 48 reprezantasyon diplomatik atravè lemond. Pa egzanp, an Repiblik Dominikèn gen 5 reprezantasyon diplomatik. Lè n ap pale de reprezantasyon diplomatik pou tout moun konprann, nou vle pale de anbasad yo avèk konsila yo. Pa egzanp, an Dominikani, nou gen 5, nou gen yon anbasad epi nou genyen 4 konsila. Se menm jan an, Etazini, nou gen yon anbasad Washington, nou gen 7 konsil, dizon 6 konsila. Sa vle di nou gen 7 reprezantasyon diplomatik Etazini. Kanada, nou gen 2, sa vle di nou gen anbasad la ki Ottawa e konsila a ki Montréal. Se pou m di, menm jan an Frans, a Pari nou gen yon anbasad, m kwè nou gen yon konsila tou a Pari. Nan menm kote a, e nou gen konsila Giyàn fransèz, nou gen konsila Gwadloup, nou gen Matinik. Sa vle di se pou m di nou ke tout kote sa yo, kote frè m, sè m ayisyen k ap viv yo, pral genyen posibilite pou nou fè ak de nesans nou, avèk kat didantifikasyon nasyonal nou, pou lè referandòm nan, pou nou ka vote, pou nou di wi, nou vle vin entegre peyi nou, nou vle, yo te mete nou deyò depi 1987, apre 34 an, gen yon ekip moun ki sou pouvwa jodi a, ki di nou se nou ki fòs peyi a. Men sèl ti pwoblèm mwen genyen, mwen manke tande vwa nou. Dyaspora, pa bliye, lè pou reklame dwa w pa gen fè kado ladan l. Mwen menm m ap batay nan bò pa m pou nou, nou menm fò nou fè tande vwa nou. Pou nou kòmanse di kisa nou bezwen pou peyi nou paske fòk jan m di l la fò dyaspora a ka kandida pou tout pòs ki gen nan peyi a fò dyaspora a ka minis fò dyaspora a ka gen gwo biznis nan peyi a fò dyaspora a ka vin gen bank fò yo ka gen fò dyaspora a ka entegre totalman sa pou l fèt fò nan nivo nouvèl konstitisyon an yo entegre pou nou konnen egzakteman kouman sa pral fèt. N ap pase minis Guy François lapawòl pou l vin ban nou eksplikasyon pou nou konnen ki lè, ki si genyen konsila ak anbasad ki kòmanse deja, ki kote yo ye e ki lè tout anbasad yo, tout 48 misyon diplomatik yo ap gen. Mesye le minis. Mèsi prezidan, chè kòlèg minis, direktè jenero, laprès, tout moun k ap gade e tande nou. E ekselans, fò mwen di ke e operasyon nan misyon diplomatik yo de konsè avèk minis afè etranjè, minis Claude Joseph, nou deja kòmanse nan 5 misyon diplomatik an Repiblik Dominikèn, nou gen 2 semèn. E semèn sa a, nou pral gen Etazini ki pral resevwa ekipman avèk fòmasyon, paske ekipman yo se youn, men fò gen fòmasyon ki fèt o nivo de operatè ONI yo anvè ajan konsilè yo. E an menm tan, nou gen Karayib, Amerik Latin, epi Lewòp ke nou vize. Tout kote ki gen misyon diplomatik yo, y ap gen chans pou yo resevwa ekipman ONI yo pou yo ka fè kat didantifikasyon yo. Paske o nivo Direksyon Jeneral Imigrasyon, gon nòt ki sòti ki di ke pou w ka fè paspò w, fò w gen kat didantifikasyon. Donk, se pa sèlman ann Ayiti, nan tout misyon diplomatik yo, otomatikman ke yo resevwa ekipman ONI yo, fòmasyon fèt, otomatikman ou pral fè paspò, li p ap on opsyon, l ap on obligasyon pou fè kat didantifikasyon ou o nivo misyon diplomatik lan. Donk, frè ak sè nou nan dyaspora a, y ap ka gen kat didantifikasyon menm jan a nou menm ann Ayiti. Se e minis pou afè ak de nesans lan tou, èske yo menm nan dyaspora yo gen kapasite pou yo? Wi, e pou konsènan ak de nesans yo, nou gen sèvis e achiv avèk ak de nesans o nivo misyon diplomatik yo. Men youn nan bagay Ekselans fò mwen felisite w, paske mwen menm ki te lan misyon diplomatik Miami, m konnen gen anpil Ayisyen frè ak sè nou ki pase mizè pou jwenn ekstrè dachiv yo akoz de zafè jijman an. Gon arete ki te sòti an 2019, Ekselans, kote nou te retire afè jijman an, e m panse se le moman, donk, pandan yon moun ka pran anpil tan, ka pran 1 an pou jwenn ak de nesans ou oubyen ekstrè dachiv ou, ou ka jwenn li menm jou a o nivo de konsila oubyen anbasad la. Mèsi minis. Sa vle di, m kwè dyaspora a li edifye sou, minis Guy byen di li, sou Dominikani nou gentan operasyonèl, Ozetazini n ap operasyonèl sou pe, disi petèt li di l semèn sa a. E mwen menm, mwen kwè ke mwen bay tèt mwen jisko 15 mas, m bay minis Guy François, m bay ONI, tout, bay lapòs, paske se yon ekip ki ansanm, mwen bay jisko 15 mas pou tout reprezantasyon diplomatik yo, yo efektif, sa vle di yo genyen posibilite pou frè nou ak sè nou k ap viv nan dyaspora a ka fè kat didantifikasyon nasyonal yo avèk ak de nesans yo ki kòmanse fèt deja dayè pou lè referandòm, lè eleksyon rive pou yo ka patisipe nòmalman paske se Ayisyen yo ye menm jan avèk nou. Mentnan, nou konnen ke nou nan yon ane ki kritik. Nou pale de yon ane, premye janvye m te di l, ane sa a se ane konstitisyon, ane eleksyon, ane elektrisite. M kwè pou elektrisite a nou tout wè m deja, m pa kwè ke n a fè yon ti pale talè sou li, men anfèt nou derape, e n derape a fòs nan elektrisite a. Men pou zafè pwosesis elektoral la, nou konnen ke sa mwen te fè, mwen te nome yon minis ki chaje de sa, m ap mande minis jistis lan, pase minis lan, ou mèt kanpe kote w ye a minis, pou minis Mathias kab ban nou yon ti update sou kòman sa ye nan zafè avansman pwosesis elektoral la. Mesye le minis. Mèsi prezidan, e m ap salye tout moun. E sou kestyon pwosesis elektoral la, e fòk nou konprann tout egzèsis ke prezidan ap fè la, yo ekstrèmman enpòtan paske fòk nou pèmèt ke moun yo vote, e pou yo vote, fòk yo kab gen kat didantifikasyon nasyonal la. Paske kankou nou renmen di l, eleksyon se sèl mwayen pou yon nèg rive nan tèt peyi a pou ka dirije l, e fòk ou al nan eleksyon, e pou w ka al nan eleksyon, pou pèp la ka vote, piske se li k pou bay dwa, fò w gen kat la. Donk sa fè ke gen yon pakèt tren de mezi ki pran nan tout administrasyon piblik la nan dènye moman ki vin la yo, prezidan, o nivo imigrasyon, fò w gen kat pou w kapab fè paspò ou. O nivo bank nasyonal e bank BRH, gen de desizyon ki soti pa rapò a bank yo, ou ka gen kat. O nivo ministè komès, gen de desizyon ki pran. O nivo Konatel, gen de desizyon pran. Gen tout yon tren de mezi. Mentnan, nan sans sa a, e m panse ke gen de avanse. Sou rès pwosesis elektoral la, n ap travay trè etwatman avèk CEP an, ki li menm se ògàn ki pou òganize eleksyon, e nou menm nou la pou n fasilite tout bagay ki gen nan pwosesis la. Anndan pwosesis sa a, genyen BEC, BED, te genyen de fòmasyon ki te fèt, te gen de preparatif ki te fèt, e la nou nan faz kote ke yo pral ba yo fòmasyon, piske rekritman yo fin fèt, ki pou pèmèt yo avanse. Gen kòb ki debloke pou Konsèy Elektoral la pou li fonksyone an li menm, e genyen, kankou nou te konnen l tou, pou ba nou asistans teknik ak lojistik anndan eleksyon an, gon akò ki siyen antre Premye Minis lan e Nasyonzini, patikilyèman PNUD, kote ke PNUD se li menm ki pral ba nou asistans teknik nan kad eleksyon an, UNOPS se li ki pral bay asistans lojistik, e nan sans sa, Prezidan, kankou w konnen l, genyen Basket Fund, fon fidisyè ki sipoze pèmèt kreyasyon eleksyon an, anndan 72 milyon an, Ayiti fè premyè kontribisyon pou montan sa a, e se 20 milyon ki te dekese pou pwosesis sa a. Nan sans sa a tou, n ap anonse ke semèn dènyè la, Konsèy Elektoral la resevwa de sistèm Nasyonzini an ansanm de materyèl non sansib ki enpòtan nan kad pwosesis referandòm lan ak eleksyon yo. CEP a bay oke l deja pou ke kòmand sa yo fèt, l apwouve espesifikasyon yo. E Nasyonzini gen nan men l deja lanse premyè kòmand pou materyèl anndan kad pwosesis elektoral la. O nivo sekirite, Prezidan, genyen yon selil ki mete an plas o nivo polis nasyonal pou sekirite elektoral. Gen tout yon ansanm de dispozisyon k ap pran ki pou pèmèt ke o nivo sekirite kesyon eleksyon avanse. Se sa a ke m te kab avanse nan moman. Mèsi minis. Sa vle di m kwè tout moun konprann ke jodi a, menm nan peyi kote ki gen lagè, lè eleksyon rive pou l fèt, se se yon trèv yo mande. Paske eleksyon, fò m di nou sa, se li menm ki baz demokrasi. Pa gen pèsonn ki ka vin menm panse, menm nan dòmi pou w dirije yon peyi, si se pa pèp ki ba w dwa sa a. E pèp la, gon sèl kote l ki ba w dwa a, se nan eleksyon. E ti pas kout ki pou fèt, mwen se yon sèl pas kout m ka fè. Yon pas kout bay pèp la. Sa vle di remèt li bagay li. Lè sa bagay la lou, li menm la chwazi moun paske ou wè se yon bagay m di ki lou anpil. La pa, mwen menm kote l ye a se la m pral kite l. Li menm se mèt li l ye, kounye a l pral chwazi w, ou menm ki deside pou vin dirije l, jan m toujou di a, lase bòt nou. Koumanse nan fòmasyon, paske kanpay poko ouvè, men kòmanse fè fòmasyon atravè tout peyi a pou pèmèt moun yo kòmanse wè figi nou, yo kòmanse konnen nou. Pou se pa lè w tande bagay la rive, epi pou tande pou moun yo ap trete nou de papa toudenkou, de bagay, sa vle di fò nou ateri pou nou kòmanse fè pèp la wè nou. Kandida ki pral pou tout pòs yo, moun ki vle vin dè palmantè nan peyi a, moun ki vle vin depite, senatè, majistra, kazèk, prezidan, kòmanse fè popilasyon an wè nou. M panse ke mwen menm se konsèy sa ke m ka bay, paske mwen se yon demokrat, se nan demokrasi ke m kwè. Mwen te gen yon manda ke popilasyon an te ban mwen, mwen rive nan faz final manda a, jodi an fò m remèt li pouvwa l de jan. M ba l pouvwa a avèk rezilta ke m ap fè yo, m ap di yo men sa m te di, men sa m fè, e m ap di sa m pa t ka fè yo tou, men pou ki rezon m pa t ka fè yo, epi remèt li pouvwa l atravè eleksyon. Se pou sa, mwen detèmine, kòm chèf de Leta, pou m mete tout sa ke Leta genyen kòm kapasite pou gen eleksyon k òganize anndan peyi a, paske p ap ka genyen transmisyon de pouvwa nan peyi a san eleksyon. Paske se eleksyon k pou fèt, pou vin gen prezidan k eli, pou vin gen, jan nou di l, dè palmantè nan peyi a ki eli, mè yo ki eli, kazèk yo ki eli, ki pou vin dirije Ayiti. E m ap di tou, mwen menm kote m ye a la, eleksyon p ap fèt pou mwen. Eleksyon ap fèt pou pati politik ak kandida yo. Paske nou konnen ap gen de kandida endepandan. Men, majorite kandida yo ap soti nan pati politik yo. Se sa k fè m ap mande tout pati politik, m konnen ke nan nivo ministè jistis, ki kantite pati politik minis nou gen ki enskri nan? Nou gen plis de 186. Konbyen? Plis de 286. Bon, di l non pou moun yo tande. Kot mikwo a? Pase minis lan mikwo a mwen, tanpri. Paske se pa, konbyen pati politik nou gen ki enskri? Nou gen plis de 286 pati politik ki enskri. A bon? Sa vle di plis pase 286 pati politik enskri. Mwen menm, sèl sa m ta ka ban nou kòm konsèy, mesye dam pati politik yo, si nou de diferan tandans, si nou te ka kòmanse regwoupe nou pa gwoup, sa vle di pa tandans, pou nou ta kapab gen plis fòs, oke, pou nou ale nan eleksyon k ap vini yo, men mwen menm m se yon demokrat, gen 280, plis pase 286 pati politik, se pou nou eleksyon an pral fèt. Se pa pou mwen, paske mwen menm m p ap al nan eleksyon ankò. M pa kandida a reeleksyon m, dayè nouvèl konstitisyon an e ansyèn konstitisyon an pa ban m dwa pou m patisipe nan eleksyon k ap vini yo. Sa vle di mwen pa kandida. E non plis, m vle di nou sa jodi a tou, mwen pa gen kandida. Prezidan Jovenel Moïse pa gen kandida. Le chef de l'État n'a pas de candidat. M pa di lè vòt la, m pral vote pou sitwayen ki nan kè m nan m wè k ka fè travay, oke, mwen kòmanse fè yo. Men mwen menm, kòm chèf deta, je n'ai pas de candidat. Sa vle di jodi a, tout moun kòmanse touse ponyèt nou, mete bòt nou, pou nou kòmanse mache nan peyi a pou nou ale nan eleksyon. Pa pati politik yo, pa bliye, mwen konnen ke konstitisyon an, li, n ap toujou di ke, bon, sa pa konsène nou, non, pa bliye sa. Pati politik yo, nou trè konsène pa referandòm nan tou. E se pou sa, mwen felisite minis Mathias pou gwo evènman ke m wè l te fè pou l te remèt pati politik yo dokiman nouvèl konstitisyon an. M ap pwofite mande komite endepandan an tou pou yo travay avèk Akademi Kreyòl la sou tradiksyon kreyòl konstitisyon an. Li enpòtan paske minis enteryè a ki la a, mwen kwè ke prese prese fò l kòmanse travay pou fè yon gwo woumble nan Pòtoprens avèk 572 kazèk yo pou remèt yo dokiman epi pou fè moun ki nan komite endepandan an, konsiltatif endepandan pou yo vin pale pou kazèk yo kòmanse gen tèks sa nan men yo lè komite sa pral mache atravè peyi a pou kazèk yo tou pou yo gen mo yo pou yo di tout lòt moun k ap viv lwen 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 yo majistra yo tou minis enteryè a fòk nou remèt yo tèks yo azèk yo delege vil yo fòk tout moun nan sosyete a ka kòmanse gen tèks yo nan men yo pou yo menm ka gade fouye je gade kisa k nan tèks la kisa yo panse k ka korije dayè m pran desizyon deja m kwè ke mwen gentan enfòme premye minis lan ke n ap lonje delè ki te genyen paske m kwè te gen yon delè pou 15 mas nou deside lonje l pou pèmèt plis moun ka gen mo yo pou yo di pou gen plis dyalòg ki fèt sou zafè tèks sa a paske jan nou di li se pa zafè prezidan Jovenel Moïse se pa zafè gwoup pa l ni ekip pa l se pou peyi a peyi a engouvènab. Peyi a pa kapab ankò avèk yon konstitisyon ki se yon sous denstabilite kwonik pou peyi sa a. Anpil moun konn pè di l, enben jodi a men nan pè pale men ki bò l mete nou. Li mete nou apre 34 an, m te sipoze setyèm prezidan peyi a, m diznevyèm prezidan. Apre 34 an, bagay ki te sipoze eksepsyon se li k règ la. Kounye a apre chak manda yon prezidan, Gon gwoup moun ki soti kote yo soti vap! Tranzisyon. Chak manda yon prezidan. Manda prezidan Martelly fini, blak! Tranzisyon. Prezidan Aristide te sou pouvwa, lagè deklare, tranzisyon. Kounye a, mwen menm m sou pouvwa la a, tranzisyon an gen tout non. La transition de la rupture. Ou konprann? Se yon seri de Mwen menm, tranzisyon pale franse, li pale angle, li pale alman, li pale tout lang. Men tranzisyon an jodi a, mwen tou di w sa ti tranzi. Se yon sèl kote pou ale, ale dans la poubelle de l'histoire. Si w pa okipe moun k ap ede ba w, pa gen tranzisyon ankò. Bagay afè de peti bwa tout kote, pa gen tranzisyon ankò. Kounye a se eleksyon. Sa vle di se nan sa pou n ale, se li ki demokrasi, mwen menm se yon demokrat mwen ye, m pa konn lòt wout ki genyen ke fè bon jan eleksyon nan peyi a, pou tout moun patisipe, epi pou nou bat bravo pou moun ki genyen an, epi pou nou tout kore moun ki genyen an, pou nou fè bon jan kritik, lè sa pap mache byen, kritik konstriktiv. Lè sa ap mache byen tou pou nou felisite l. Menm jan mwen menm nan zafè kouran an, m pa janm jwenn pèsonn di yon ti bagay ki bon de li, men pèp la renmen kouran anpil, anpil, anpil. M wè, m wè moun Sen Rafayèl yo, moun Sen Rafayèl mwen yo, m wè reyaksyon nou genyen avanyè, 2 zè di maten, avèk, alò moun nan Pòtoprens pa konn a kisa nou t ap debake pote yo non, ak louchèt, se sa yo rele andeyò. Ak louchèt nou debake 6 trelè poto. E gon trelè k t an pàn Tomond nou voye nou voye veye trelè a. Se yon jan pou moun Tomond pa t gen entansyon ke trelè sa se pou yo l te ye. Se pou m di nou ke sa yo fè m plezi lè m wè yo. Paske gen de moun ki gen dwa pa kontan, men moun ki pa kontan yo se yon gwoup ki deside kenbe peyi sa nan fè nwa, dayè k kenbe l nan fè nwa depi digdantan. Se yo k pa kontan, men majorite pèp la, moun Akayè, sonje m te di nou ke m te konnen nou te gen 2 mwa san limyè, sa fè m plezi pou m konnen ke dezyèm gwoup la poko menm rive, Kabarè avèk Akayè ansanm gen limyè. Sa fè m plezi. Moun Gonayiv yo, m te fè yon ti pase kote nou, travay ap fèt, nou konnen. M gen rapò sou jan santral la prepare chak jou. Dayè, direktè jeneral edh la, li menm fè m rapò ke fò nou travay non sèlman pou n repare santral sa, men non avni k trè pwòch, e anvan m ale m ta swete wè l, fò m di nou, m poko vle pale de li, nou wè m te fè yon ti pwent sou li pandan m te Gonayiv la, men n ap travay pou Gonayiv avèk Kap Ayisyen, 2 kote sa yo ka gen yon santral tou nèf, menm jan Pòtoprens gen yon santral nèf avèk General Electric. N ap travay, paske anfèt, kouran fò l disponib. Moun nan gen dwa pa ka peye kouran an, men fò l disponib menm jan avèk telefòn. Yon moun gen dwa leve, l pa ka mete yon kat nan telefòn li pou jounen an. Men, li p ap pase yon mwa san l pa ka menm met kat nan telefòn nan, se menm jan ak kouran tou. Moun nan, kouran fò l disponib. Menm lè tele la anndan lakay li pa gen kouran, Men fò l gade yon bèl lanp ki deyò a. Si l bezwen, si timoun nan bezwen ale.